Malè ki ansanm avèk ou aswè a nan emisyon pa w la ki se Ann nou rasanble. Tèm emisyon an se Papa Louko. Nou pral wè ki wòl Papa Louko anndan tradisyon vodou ayisyen an e kisa Papa Louko manje, ki travay ki Papa Louko li menm li fè anndan tradisyon vodou ayisyen an. Nou pral wè enpòtans mò yo e nou pral wè govi tou ke Papa Louko a li menm li dirije. Nou pral wè plizyè tip de govi ki genyen anndan tradisyon vodou ayisyen an. Ankò yon fwa, mwayen pou ede Mèt Kalfou fè emisyon sa, li pa lòt bagay se pataje l nan tout kontak ou, sa se mwayen pou ede mwen. Dezyèm bagay pou ede Mèt Kalfou, se al abòne avèk chanèl YouTube Mèt Kalfou Jean Bemalè. Mwen bezwen 20 moun ki pou al abòne ansanm avèk mwen aswè a sou chanèl YouTube Mèt Kalfou Jean Bemalè, kote nou gen tout emisyon Ann nou rasanble yo. Lè w fin abòne, w ap peze bouton klòch la. Chak videyo ke m lage, w ap jwenn li. Ou ka ale sou pwofil TikTok la, w ap wè imaj play la. Depi w peze li, w ap tou antre sou chanèl YouTube Mèt Kalfou, Jean Bemalè, al ban m love la, al ban m love la la. Aswè nou pral pale de Papa Loko. Papa Loko. Loko, li se yon fanmi lwa. Loko se yon fanmi lwa. Se menm jan nou te kapab di lafanmi Joseph, lafanmi Pierre, lafanmi Jean Noël, lafanmi Jean. Loko se yon fanmi lwa. Anndan fanmi lwa Loko a, ou jwenn Papa Loko ki kòm dirije tout Loko yo, ou jwenn Papa Loko, ou jwenn Adjasou Loko, ou jwenn Adanyi Boloko, patati patata. Men aswè a, nou pral pale w de Papa Loko. Aswè a nou pral pale w de Papa Loko. Papa Loko pou moun ki fè senkretism yo, yo konsidere l avèk Sen Jozèf. Sa se moun ki fè senkretism yo, yo konsidere l avèk Sen Jozèf. Papa Loko ki pote mouchwa jòn li e ki mache sou fòm van, ki mache sou fòm papiyon. Papa Loko, m ap redi nou sa ankò, Papa Loko, Papa Loko, ki gen koulè drapo li ki se jòn, ki mache sou fòm papiyon e ki mache sou fòm van. Papa Loko, li anndan fanmi Dawonmen. Li anndan nanchon Dawonmen. Papa Loko, li anndan nanchon Dawonmen an. E sa k fè gon chante ki di, Lwa Loko ba Jim lan son lwa m ap rele. M a rele lwa Loko Badji a, son lwa m ap rele. Lwa Loko Badji a, lavi m nan men Bondye isi a. M ap rele lwa Loko Badji a, son lwa m ap rele. M a rele lwa Loko Badji m nan son lwa m ap rele. M a rele lwa Loko Badji a. Lwa Loko Badji a, m di lavi m nan men Bondye isi a. M rele lwa Loko Badji m nan son lwa m ap rele. Loko ki se yon fanmi lwa ki gen ladan l plizyè tip de loko. Gen Adanyi Boloko ki fè pati de loko e gen Papa Loko, Papa Loko li menm ki jwe wòl anndan fanmi loko a. Papa Loko gen 2 jou nan semèn nan ke li manifeste anpil, ki se jou lendi, paske se jou Papa Loko li nan govi a pou al pale avèk mò, avèk jou vandredi, Papa Loko nan govi a pou al pale avèk mò, pou al pale avèk lwa. Papa Loko pa danse nan tèt moun. Papa Loko pa danse nan tèt moun. Genyen Papa Loko, gen Loko bitasyon. Gen Adanyi Boloko, ok, gen Adanyi Boloko, gen Loko bitasyon. Paske sou chak abitasyon gen yon loko. Loko ki wòl li jwe, loko se li menm ki fè nou kominike avèk envizib yo. Nou kominike avèk lwa yo, nou kominike avèk mò yo, gras a Papa Loko, li menm ki fè kontak sa, ki fè koneksyon sa ant mond vizib e mond envizib nan govi a. Papa Loko pa danse nan tèt moun. Papa Loko pa danse nan tèt moun. Si Papa Loko antre nan tèt yon moun, sèvèl moun nan li menm l ap eklate pou jan Papa Loko li menm li gen fòs, li gen pwisans. Papa Loko wòl li se al dèyè mò vin pale avèk vivan. Wòl li se al dèyè lwa yo, gad lwa yo, vin pale avèk pitit li. Se wòl Papa Loko li menm li jwe. La n ap pale de Papa Loko ki anndan, ki anndan govi a. Govi ki konpoze de de mo e de de vèb, ki se vèb go an anglè e ki se vèb vwa e an franse. Govi, ann ale wè mò yo, ann al pale avèk mò yo, ann al pale avèk zansèt nou, ann al pale avèk lwa yo. Wòl la se Papa Loko. Moun ki gen loko, Papa Loko lakay li, li pa ougan. Li se yon sèvitè loko. Fanm pa konn genyen govi lakay li. Fanm pa konn genyen papa loko lakay li ki gen govi pou l ap rele mò, pou l ap rele lwa. Fanm pa jwe wòl sa a. Fanm pa sèvant papa loko. Se gason ki sèvant papa loko. E poukisa fanm pa sèvant papa loko? Se paske fanm lan te fè yon dezòd. E depi lè sa a, loko, papa loko retire ason rele mò, rele lwa nan men fanm. Ok? Sèvitè loko a, loko a gen plizyè sans. Genyen sa ki rele papa loko sou bitasyon an, sètadi se nan bitasyon manman w oubyen bitasyon papa w ou se eritye loko. Papa w oubyen gran papa w te gen papa loko, li te gen govi ki te konn rele mò, ok. Kounye a li vin mouri, li pase de yon pitit an pitit. Sa se yonn. Sa se rele loko eritaj. Gen yon lòt loko ki tou, si se loko achte. Sètadi nèg la k al achte yon papa loko, l al achte loko a. L al achte loko a pou l vin travay lakay li, li plase loko sa. E loko sa ki plase a, li plase avèk plizyè nanm. Lè papa loko antre lakay pitit li, pitit sa ki pral genyen e loko a pou l travay la, papa loko antre sou fòm van. E lè l antre sou fòm van, l ap rele, l ap rele, e li bay non, li bay vwa tout bèt ki genyen sou latè. Lè papa w loko antre lakay ou, ou pral sèvitè loko, loko a pral chwazi w pou gen govi, ebyen lè l antre lakay ou, li antre tankou yon fòm van, w ap pran toubouyon antre lakay ou, e lè sa a, l ap bay vwa tout bèt ki gen nan raje. E depi w tande fenomèn sa a lakay ou, konnen se papa loko ki antre lakay ou. Moun ki pral sèvitè loko a, tande m byen wi, moun ki pral sèvitè loko a, fòk li kanzo. Moun ki pral sèvitè loko a, fòk li kanzo. E moun ki gen loko lakay li, li pa oungan. Li te sèvitè loko. Moun sa yo, lwa pa danse nan tèt yo. Defwa ou gen dwa wè yon gad lwa antre nan tèt sèvitè sa a, sèvitè loko a. Moun ki gen loko lakay li, li pa oungan. Loko pa rete menm kote ak lwa. Se sa k fè nèg k al achte loko a, w ap wè li genyen lakou lwa apa, li genyen lakou loko a apa. Paske lwa pa p rete menm kote avèk loko. Avèk papa loko. An nou di, avèk papa loko. Poukisa? Paske vibrasyon papa loko genyen, pwisans papa loko genyen lè l ap vini de tanzantan, ebyen l ap deranje jouk lwa yo. Se sa k fè, w ap wè lakou ki genyen loko achte a, nèg la achte loko li, ebyen l ap gen yon lakou pou l fè loko a apa, l ap genyen yon lòt lakou kote l mete lwa yo. Oubyen si li gen yon sèl lakou, w ap wè l separe l pa yon bòn mistik. Lè loko ap vini, li p ap pase kote lwa yo ye a paske gen yon bòn mistik la. Sosyete an nou rasanble, papa loko, wòl li se al dè mò